My fellow Haitian, mwen salye nou nan non zansèt yo. Non pa m se Jacky Chéry, pitit Sòyèt, pitit tè Dayiti, k ap viv an Florid depi 26 lane. Nou se prezidan, CEO, FOS, FOS, The Financial Opportunity System, platfòm ki tabli pou kreye fòs ekonomik. Mwen se yon òganizatè kominotè. So jodi a, mwen vin entèpele konsyans nou. Mwen vin fè apèl a jenès ayisyèn nan. Mwen vin fè apèl a medya ayisyen nan, mwen vin fè apèl a pèp ayisyen an pou nou di ke lè a rive pou nou leve kanpe, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Lè a rive pou nou met tèt ansanm. Lè a rive pou nou reveye nan somèy. Nou se pitit gran gèrye. Nou se pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Desalin. Nou sommes de la race royale. Nou pa nenpòtreki. Kèlkeswa sa yo ta vle fè nou kwè. N ap pwofite okazyon sa a pou nou voye kondoleyans a la famille Diego Charles ki tonbe, yon jounalis trè jèn ki pèdi lavi l nan move kondisyon. Nou vle salye e voye kondoleyans nou a la famille Antoinette Duclaire, ki li menm tou tonbe de fason abitrè anba men malfra. Moman sa a se yon moman trè solanèl. Tout pèp ayisyen an, tout peyi a dwe an dèy. Pou yon rezon byen espesifik. Yo atake lajenès. Yo atake lafanm. Mesye nou fè erè. Fanm se rasin peyi a. Fanm se manman nou. So ou fè erè lòske w jete yon fanm. Pa konsekan, tout gason vanyan, tout fanm vanyan, nou dwe leve kanpe pou nou di non. Nou pa dakò. Pou nou di non. Nou pa aksepte mòd de sosyete sa a. Nou pa aksepte vyolans sa a. N ap fè yon apèl espesifik a medya a pou nou di ke moman an pa pou politizasyon. Se pa nou pou nou politize moman sa a. Si nou kontinye nan choute sou yonn lòt, si nou kontinye nan voye monte, nan pwopagann, n ap rate yon okazyon nòb pou nou te kapab fè ladiferans. N ap raple medya a ke se plizyè fwa ke yo rantre nan 5 mèt 50 nou. Vyolans ap fèt sou medya a. Ke se yon bagay ke nou deplore. Medya a sipoze neutre. Medya a sipoze pwofesyonèl. Medya a sipoze ap fè yon travay denfòmasyon, de denstriksyon, yon travay kominotè, yon travay enpòtan. Medya se katriyèm pouvwa nan peyi a. Se katriyèm pouvwa nan mond la. Donk, nou mande pou medya a pran chaj li an men pou l kapab gen yon lòt filozofi dapwòch. Yon filozofi ki di ke nou pral kanpe o bon milye pou nou fòme, enfòme. Nou pa ta dwe nan rivalite antre nou nan medya a. Nou ta dwe de kolaboratè trè pwòch. Mezanmi, nou vle fè apèl a jenès Dayiti. Ki tout espwa nou pafwa se leve kite peyi a. pou nou ale brave danje dans l'Amazone, brave danje pou n al Brezil, Chili, an Repiblik Dominikèn. Lè nou rive nan peyi sa yo, se move tretman n al jwenn. Lè a rive pou nou devlope pwòp peyi nou, pou nou rekonstwi Ayiti. Se nou pou ki mete men, se nou pou ki fè l. Lè Leta enpwisan, lè Leta enkonpetan, lè Leta enpwisan, pèp la dwe pase alaksyon. Aksyon nimewo 1, dans l'immédiat, il faut que tout pèp ayisyen an ame l jiskodan pou l pran defans li. Je répète, il faut que tout pèp ayisyen an, depi w gen 18 an, nou dwe ame nou pou nou kapab pran defans nou. N ap mande gouvènman an, en la personne de Jovenel Moïse, dans les plus brefs délais pou fè sòti yon dekrè ki rekonèt lejitim defans, ki rekonèt ke pèp la sipoze ame legalman pou l defann li. Menm jan sa fèt nan tout lòt gran peyi. Isit Ozetazini, genyen yon amandman ki rele Dezyèm Amandman, ki bay tout sitwayen dwa pou pòte zam a fe pou defann yo. Ou ka pote zam nan ouvètman, menm jan sa fèt o Texas, nan yon pakèt lòt state, kote ke tout moun respekte moun. Kite nou di kesyon ensekirite se yon bagay ki nan tout peyi. Tout peyi gen ensekirite. Sepandan, yo mete des structures, yo mete des infrastructures en place pou konbat ensekirite. Se pou rezon sa a n ap fè apèl a tout katye. Tout katye dwe òganize. Dwe gen komite katye e tout katye dwe bare. Sa vle di, pou w rantre anndan yon katye, fò w pase nan yon baryè. Dwe gen yon sèl antre, yon sèl sòti. Kote m rete la a, pou w vin lakay mwen, fò w pase nan baryè a. Gen yon sèl baryè, yon bò pou w rantre, yon bò pou w sòti. E si w se yon vizitè, fò se yon moun pou ki pèmèt ou antre. Fòk se yon moun ki pou pèmèt ou antre. Donk, si nou òganize katye yo, si nou met tèt nou ansanm nan katye a, pa gen moun k ap vin fè dezòd nan katye nou. Lè nou gen yon vwazin ki an danje, lè nou gen yon vwazen ki an detrès, se pou nou tout leve kanpe. Se pou nou sòti a zam nou nan men nou, epi se pou nou itilize kamera telefòn nou pou nou rekòde tout move zak. Tout moun dwe an siveyans ape rekòde lòske genyen zak de banditism ki ap fèt nan katye yo ou nan lari yo. Si tout katye òganize e sekirize, tout katye gen baryè, tout katye gen komite katye e tout katye gen zam, sekirite ap tabli nan peyi a demen maten. Donk, nou te vle pase mesaj sa a pou nou di tout moun alawonnbadè dwe gen zam. Se pa sèlman bandi, se pa sèlman otè entèlèktyèl k ape anvayi peyi a avèk zam ki dwe gen zam. Se pa sèlman gran nèg yo, boujwa yo pou ki gen zam. Se sa k fè yo pa janm gen anyen ki rive yo, paske yo pwoteje. Kay yo pwoteje, kay yo bare, kay yo sekirize e yo gen zam. Donk, se pou menm koutwazi a rive jwenn tout pitit sòyèt. Jeunesse de mon pays, lè a rive pou w kapab pran destine w an men. Lè a rive pou reve gran. Lè a rive pou pase a laksyon. Ayibobo pou ou, kouraj e nou prale de lavan. Nou mande pou nou imòtalize mesye dam sa yo, 2 jèn sa yo ki pèdi lavi yo. Pou nou fè yon gwo memoryal pou yo. Pran san nou pou fineray la fèt byen pou ke se yon dèy nasyonal e menm entènasyonal paske nou menm nan dyaspora a n ape senpatize. Se pou nou fè stati de bronz pou Antoine Duclaire e Diego Charles pou nou mete yo nan tout plas piblik nou yo, pou raple nou lè nou tout te met ansanm pou nou te sekirize peyi nou. Nou tout te met ansanm pou nou te fè yon lòt politik. Lè a rive pou nou kite de kote ego, hing hang, divizyon, chen manje chen. Lè a rive pou nou bati yon lòt Ayiti. Lè a rive pou nou touse ponyèt nou. Pou nou kite vil yo, pou n ale nan plèn yo, pou n al plante, pou n ale gade non sekle pou nou gen manje. Ayiti, nou gen dwa pa gen gwo teknoloji, men nou pa ta dwe nan grangou, nou pa ta dwe nan povrete. Nou pa ta dwe nan fatra. Nou se yon pèp ki pwòp. An nou pwofite de moman sa pou nou rebat kat la. Nou ta renmen pou fineray jèn sa yo ke tout peyi a pwòpte an memwa yo. Tout peyi a rekalibre an memwa yo pou yo pa mouri an ven. Pa politize moman. Pa voye monte. Nou dwe fè yon time out pou nou di ke sa a li inakseptab. Sa a se hors jeu. Menm lè ou nan batay avèk on edmi, genyen bagay ki pa pèmèt. Gen bagay ki pa akseptab. Sa a li inakseptab pou nou kontinye aksepte jan de derapaj sa yo ap fèt nan sosyete ayisyèn nan. Se nou tout pou ki pase a laksyon. Legliz pa epanye. Tout manm legliz dwe ame. Si legliz la tout moun te ame a zam yo, vagabon pa t ap rantre anndan legliz la vin tire. Vagabon pa t ape boule dènye machin moun nan lari an. Paske yo t ap konnen genyen 500, 200, 300 zam ki brake sou yo. Se lejitim defans. Pa kite pèsòn moun vin di nou ke non pral gen plis vyolans. Se pa vre. Pa gen plis vyolans o Texas, pa gen plis vyolans an Florid, pa gen plis vyolans nan lame yo kote tout moun gen zam. Lè tout moun gen zam, len respekte lòt. Chat konnen, rat konnen, barik vyolans lan, l ap rete la. So, nou te vin poze modòd sa yo pou nou. Nou bezwen tout moun ame, legalman, ke tout moun kapab fè training pou pran des mesures de sécurité, sitou avèk timoun. Si gen zam nan kay la, make sure tout zam an sekirite. Si w gen zam sou ou, make sure li nan holster li, li an tout sekirite, make sure nou pran training pou n konnen kòman pou n defann tèt nou, men se yon dwa sakre, se yon dwa lejitim pou nou fè sa. Sekirize tèt nou, mete komite katye, bare tout katye, tout katye sipoze gen bèl antre, bèl antre de sòti, bèl antre Antre sòti ki dwe fèt atravè baryè byen achitektire, byen bèl. Mete kòb nou ansanm pou nou fè sa. Fè komite katye, fè brigad vijilans e vole o sekou de yonn lòt, rale kamera nou pou nou kapab rekòde tout zak k ap fèt e konsa nou va kòmanse yon lòt chanjman. Ankò yon fwa, Non pa m se Jacky Chery, prezidan e CEO de Fòs, platfòm ki tabli pou n kreye yon fòs ekonomik. Nan jou k ap vini yo, nou pral ba w plis detay, plis modòd kòman nou pral òganize nou nasyonal e entènasyonal pou nou kapab deklannche revolisyon ekonomik sa a. Mèsi e a la pwochèn. Alright, nou ap asiste a siyati de l'acte d'unité.